Nou di bonswa tout moun. E bon, mwen di bonswa se paske videyo sa m fè l nan lasware, anvan m al dòmi. E mwen vle fè yon ti pale ansanm avèk tout moun ki gen pou gade videyo sa. E pote kèk ti konsèy tou. E bon, yon bèl dam, m sot ap gade videyo l la. E se byen malere, m pa konnen non l. Oubyen m pa gen nimewo l pou m ta non sèlman felisite l epi remèsye l pou konsèy sa l voye pou nou an. Tout e dan kèlke minit la, yon ti tan la, m pral fè nou gade ti videyo dam nan. Mwen vrèman apresye dam nan anpil. E m konnen gen moun k ap kòmanse gade l ki p ap fin gade l. E videyo a se sèlman 5 minit m kwè li, 5 minit. E nou rive nan yon moman la kote ke jan Bib la te di l la. E bon, m pa pastè non, e pa preche m ap preche non, men nou konnen. M vle fè yon ti rale mennen vini. Konprann? E m chwazi anvan m dòmi aswè la, e kote m ye sou kabann nan, m fè yon ti pale ansanm avè l. Kote ke nou rive nan, nou kapab di nan dènye moman yo, jan Bib la te di l la, kote ke anpil bagay ki pral pase, anpil maladi, anpil ta de choz, yon pakèt bagay ki pral parèt. M ap mande kot bagay sa yo soti, nou p ap ka konprann yo. Konprann? E nou rive nan yon moman kote ke moun pa respekte moun, moun pa pran moun pou anyen, moun yo touye moun jan yo vle. E bon. Moun yo touye moun tankou foumi. Son aktyèlman la, nan moman ke n ap pale la. Touye moun tankou foumi, ravèt. Tankou, e konsa m wè moun touye moun kounye a aktyèlman la. Kote moun ap touye moun pou byen, frè, manman, sè, papa, pitit, youn ap touye lòt, swa pou yon bout tè, swa pou yon machin, swa pou lajan. Bon, anfen, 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 anfen. Nou pa konn kot sa prale a. Bon, aktyèlman la, gen yon bagay ki rele kowonaviris k ap fè aktyalite, k ap ravaje mond lan la. Kote ke, bon, nou pa ka di se, daprè sa nou tande, anpil moun ki di se envansyon, se chinwa, se peyi Lachin ki envante l, e ta de choz. Aktyèlman la, yo envante yon piki, yon vaksen pou swadizan konbat menm maladi sa a. Daprè sa ke n ap wè, sa ke n ap li, sa ke n ap analize, rechèch ke nou fè, e bon, se pa enserye. Afè bay vaksen k ap konbat viris la, se mwen menm, m ka pran sa an chaj pou m di l, sa se bagay teyat k ap fèt. M di teyat k ap fèt paske mwen m konnen m viv, m pa ka di m viv li non, men m tande l, e mwen moun ki pran vaksen an epi ki mouri e ki pran 2 dòz, yo di se 2 dòz pou pran, ki pran vaksen an ki mouri. Sètadi, e se menm bagay sa, ou fin pran vaksen an, gen moun ki pran vaksen ankò ki gen kowona ankò. Yo fin pran l epi yo gen kowona ankò. Aktyèlman la, nou jwenn nou nan Repiblik Dominikèn. Vaksen sa a, kounye a la yo mete l son obligasyon, yo mete l obligatwa pou tout moun pran l nan travay. E si w pa pran l, non sèlman y ap revoke w, e yo di, e m tande, y ap revoke w san yo pa ba w goud. Si toutfwa w pa ta vle pran l. Mwen menm aktyèlman la, mwen poko pran vaksen an. E m pa anvi pran l. Paske vaksen sa a, Mwen pa pral di, m pa pral voye monte pou m di, oh non, sa se mak de la bête, sa se 666. M pa pale konsa. Men, gen yon dekrè ki soti la, m pa konn si se nan tout peyi, men nan isi nan Repiblik Dominikèn nan la, gen yon dekrè ki soti la, Si ke ou pa pran vaksen sa, pi devan ou pap ka fonksyone. Fò ou gen kat la. Yo bay yon kat, kat vaksen an. Fò ou genyen l pou fè yon pakèt bagay nan peyi a. Pa egzanp, pou al travay, pou antre nan travay ou, fò ou genyen l. Pou fè yon pakèt lòt bagay, Sa se sa nou tande. Men mwen m viv li, m ap viv li la aktyèlman la. Nan travay kote m ye, yo mande m pou m pran l. Yo di fòk nou pran l. Sa vle di moun ki sou tèt nou, chèf nou yo, yo di fòk nou pran l. Sa yo voye yon kominike nan travay nou, yo di fòk nou pran l. E bon bagay sa nou pa konn kote l prale. Nou pa di se mak de la bèt la, men li gen sans, li gen menm sans avèk mak de la bèt. Paske yo di si w pa pran l, ou p ap ka travay. E yo menm di y ap revoke w. Y ap mete yon obligasyon pou pran l. Ou konprann? E bon, Bib la te di sa trè klè, nan fen mond lan, tout bagay sa yo gen pou fèt. Sa vle di sa yo pa etranj. M pa kwè sa yo etranj pou okenn, bon, m pa ka di pou okenn moun. Sitou pou lè kretyen, sa pa etranj pou yo. E bon, n ap swiv pou nou wè kòman sa prale. Bon, mwen pa konnen nan lòt peyi yo kòman sa ye, si yo mete obligasyon pou tout moun pran. Men isi la, depi w pa pran l, nan yon mwa jiyè, m kwè, nan mwa, ant mwa jiyè ou out, yon bagay konsa. Si w pa, y ap bay li nan moman gratis, si w pa pran l, ou gen pou peye 7000 epik peso, yon bagay konsa. M pa sonje tarif la, fò m ta gade e kominike a, fò m ta gade kote yo di l la. Pou m ta bay e kantite a egzak. Men, si tout fwa, ou pa pran l, ou gen pou peye 7000 epik peso kounya pou pran l. Bon, jan bagay yo prale la, pa gen anpil tan ankò. Mwen menm k ap pale avè w la la, m pa di m bon, m pa pi bon pase w, m pa pi bon pase w k ap tande mesaj sa, men nou sipoze aranje koze nou avèk Granmèt la, nou sipoze aranje koze nou avèk Bondye, avèk Jewova. Si nou te lwen pou n apwoche pi pre, paske jan bagay la prale la, se fen mond lan k ap apwoche. E sa trè pwòch. E konsèy mwen ka ba nou, se aranje koze nou avèk Jewova. Ba li ti rès vi nou, paske nou pa ka di demen si Dye ve, nou pa ka di n ap gen tan, paske nou pa konnen ki lè e n ap mouri. Ou ka wè m ap pale avè w la, epi demen si Dye ve oubyen pi ta la, epi m mouri. M pa ka konnen ki lè m ap mouri. Dayè m pa konn ki lè m ap mouri. Sèl Bondye ki konn ki lè m ap mouri. M pa konn ki lè m ap mouri. Ou wè sa m di w la? Ou wè jodi ou pa konn demen. Se aranje, chèche aranje koz ou avèk Granmèt lan. Bay Bondye ti rès la. Paske gen anpil moun ki di, a m ap gen tan, m ap gen tan, fò m jwi lavi m toujou, bagay, yon tas de choz. Pa gen tan pou n ap jwe ankò, pa gen tan pou n ap jwe ankò. Fen mond lan rive. Fen mond lan rive. Gen anpil maladi k ap ravaje mond lan aktyèlman la. Ke menm pa konn kote maladi sa yo soti. E konsènan vaksen sa ankò, nou wè vaksen sa, nou tande bon, gen anpil moun ki di se yon bagay yo kreye pou yo redwi moun nan mond lan, paske gen twòp moun nan mond lan, gen twòp moun nan mond lan. Bon, sa se ta sèlman si n ta jwenn avèk moun ki fè l yo, moun ki kreye, moun ki envante swa kowonaviris la avèk moun ki envante vaksen an pou n ta konnen, pou nou te kapab di, èske se sa? M panse se sèl, sèlman Bondye ki te ka di yon bagay konsa. Oubyen li ki te ka reyaji pou l ta di, mond lan gen twòp moun, fò l redui ladan l, paske m panse se li k mèt mond lan. M pa kwè ni ameriken, swa grand pwisans yo, se yo k mèt mond lan. Bon, menm ke yo di se yo k mèt mond lan nan yon sans, paske yo gen grand pwisans, y ap bay lòd fè sa yo vle, men m pa wè se yo ki pral, se yo ki pou di mond lan gen twòp moun pou yo redui nan mond lan. M panse sa, se pa yo k kreye mond lan, yo pa ta sipoze konsa. E bon, e antouka, n ap swiv, n ap gade, gon ti pawòl ki di, l'homme propose, Dieu dispose. Sètadi, se ti souf la ke yo genyen ki fè y ap ouvè yo kò konsa, paske gen anpil moun, jandam nan sot di la, ti videyo m sot ap gade a, e m gen pou m pataje l avèk nou la nan kèlke minit la. Moun yo gen ti souf la, yo pran, yo panse yo se mèt tè a. Yo bat lestomak yo. Yo panse, bon, pa, lè yo gen degouden menm, yo gen ti monnen menm, bon, se sa nèt. Yo pa respekte moun. Ah, tèt chaje. Bon, sitou pou, m plis pale pou peyi nou, Ayiti. Kote ke nou, anpil nan Ayisyen, nou yonn pa ka fonksyone bò kot lòt. Si sa gon biznis la, sa mete l tou pre a la, pou lòt la wè se li sèlman ki pou te genyen l. Li vle manje lòt la, li tiye l, ba l gwo pye, ba l poud. Ah, tèt chaje. Antouka, m p ap pale twòp, paske nou konnen verite a ap blese anpil moun, nou konnen. Kèlkeswa jan sa ye, epi verite a fò n bay li. Kèlkeswa gen anpil moun ki ka pa dakò, men verite a fò n bay li jan li ye a. E se te zanmi nou, e Oriska Rodolphe ki te avèk nou la, nou pral retire nou. N ap mande nou pou nou pataje ti videyo sa, e like li, kòmante l, e se Enjenyè Rodolphe, e nou di tout moun mèsi avèk sa ki gentan abòne deja, e sa k poko fè l, n ap mande yo pou n fè l, e n espere w ap fè l, paske se konsa w ka ankouraje nou, e m panse lè w fè sa, ou ankouraje nou ak travay nan ke n ap fè a. E m swete tout moun deja bòn sware. Tchaw. Bye. Anpil moun ka pa konnen kisa estati sa reprezante. Ou jwenn estati sa lè w vini nan Pak Vila Krematorium. Men m pa la maten pou m fè piblisite pou Pak Vila non. M vin la pou m fè yon ti refleksyon avè nou. Lanmò se youn nan bagay ki fè plis lajan depanse. Paske vle pa vle, fò mò a antere. E sèjousi, nou konfwonte anpil avèk lanmò e tout bagay vire nan lòt sans nèt, se pa konsa n te konn wè bagay yo. Lontan, ou te ka pèmèt ou reyini, nou fè veye, nou fè rankont, epi aprè antèman la, tout moun wè a tout moun, etsetera. Kounye a, akoz maladi an, tout bagay chanje. Men pandan tout bagay chanje a, gon bagay ki poko janm kapab chanje malerezman kay anpil moun, se tanperaman yo, se pèsonalite yo, kote lè y ap viv, yo konprann yo se tout bagay. Yo ap frape lestomak yo, yo kontinye ap kwè nan tèt yo, tankou m ta di w, pi awogan pase yo pa ka genyen. Yo kontinye ap fè frekan a nenpòt ki moun, a tout moun, yo kontinye ap panse ke yo siperyè a moun. Ou konnen pandan m la a, mwen menm mwen toujou ap reflechi sou lanmò e m toujou reflechi sou lavi tou. Epi m ap gade yon ekip non. Men kisa yo ye? Dans des urnes. Ok? Kisa urne nan ye? Yon ti resipyan. Kisa l gen ladan l? Sann. Hein? Nou bliye fòmil ki di tu es poussière, tu retourneras dans la poussière la. E se paske nou bliye l twò souvan ki fè nou viv jan nou vle, ki fè nou kontinye ap pap respekte moun, ki fè nou kontinye ap fè awogans, ki fè nou kontinye ap fè an gran. Si nou te pran tan pou n reflechi, a kèl pwen lavi nou fitil, a kèl pwen lavi nou ka pase tankou yon eklè. Tankou jan pawòl la di w, nou pa anyen, se pase n ap pase, se alimèt nou ye, nenpòt ti van soufle, epi tout bagay fini. Pran tan reflechi sou sa, sa kapab ede w pou viv pi byen, sa kapab ede w apresye moun ki bò kote w, k ap fè efò pou yo amelyore lavi w, k ap fè efò pou yo aprann ou renmen, k ap fè efò pou renmen w malgre tout defo w, malgre tout mankman w, malgre ou pa pafè. Ou toujou jwenn moun ki renmen w, ou toujou jwenn moun k ap bat kò yo pou ou, k ap fè tout sa yo kapab pou yo si ke ou viv byen. Ou menm, pran tan, reflechi ke on lè w ap la tou. On lè. E ou pa konn ki lè, se sa k pi grav la wi. Si w te konn ki lè, ou te gen dwa di bon, ban m fè an gran, epi apre yon ti tan, bon, m a ranje afè m. Non. Ou pa menm konn ki lè. Mwen menm m fè videyo sa la, li gen dwa soti, epi m pa la pou m wè l. Hein? E nan lari an m ye, se viv m ap viv, se fonksyone m ap fonksyone. Ki bagay ki pi fasil ke mouri, trap de? Hein? Ou pa konn ki lè lavi a ap voye w la a. Pandan yo di defans dantre a, defans dantre a se pou lè vivan wi. Lè mò kapab vini. Epi yo menm, y antre, yo pa konn anyen. Kounye a m ap gade l, gon moman m p ap kapab. Oke? Vwala. Sal de kremasyon. Sa se lè se boule yo blije boule w, paske yo pa ka fè antèman w swivan jan ou ta vle l, paske gon kondisyon sèjousi. Nou p ap pale anpil. M ap mande w sèlman, pran tan w reflechi. Pran tan w sonje kijan nou pa anyen. Tout bote ou tande, tout konpliman n ap jwenn, se pou yon ti tan. Gon tan ou p ap jwenn yo ankò. W ap on foto, w ap on souvni. Y ap just vini, yo gade w, yo pran lapenn, yo salye fanmi w, epi tout moun al fè wout yo. Epi ou menm, ki kote w prale? Sa se la grande question. Travay sou lavi w. Se pa kòman w ap mouri ki konte, se kijan w viv ki konte. Panse a sa, oke? Panse a sa. Nou twò kwè nan fitilite. Nou twò kwè nan materyèl. N ap batay pou byen. N ap batay pou repitasyon. N ap batay pou likes anba post ou. N ap batay pou notoryete. Hein? Nou bezwen fè fim, nou bezwen fè bif. Epi, alafendèfen, si n pran tan pou n reflechi, n ap viv pi byen. Ou pa bezwen tann ou granmoun non, paske ou pa gen garanti ke w ap granmoun. Pa gen moun ki gen garanti ke y ap granmoun. Se lontan granmoun te konn fè antèman timoun. Kounye a, valè timoun k ap antere paran yo. Reflechi sou sa. Anpil trajedi pase, yo pase sou nou, nou rete menm jan an. Nou gen mwayen kounye a, pandan n nan konfinman, pandan nou nan tan refleksyon an, pou nou sèvi avèk tan sa a pou n fè de bon refleksyon jisteman. Kisa nou ye? Kisa lavi nou ye? Kisa nou pote nan lavi lòt moun? Kòman nou jere tan an? Men estati a. L ap reflechi sou tan an ki pa pou nou. L ap reflechi sou pasaj tout moun. Nou pa anyen. Sonje sa. Lè yon moun fè yon afwon avè w, lè yon moun fè yon frekan avè w, lè yon moun fè yon mechanste, anvan w reponn li di tak o tak, sonje, li menm ki anfas ou a, li pa anyen. Men pa nan sans pou di l sa avèk awogans, ou pa anyen! Non. Se nan sans pou sonje se pousyè l ye, a menm tit ke ou menm. Al reflechi sou sa k bon pou ou.